Nòt aktyalizasyon Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon, pibliye nan dat 2 jen 2025, Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon te pran nesans nan yon kontèks kote anpil aktè politik t ap siyen akò pou satisfè enterè pèsonèl yo pandan yo t ap inyore atik 149 konstitisyon an ki mete baliz pou sizanka prezidan repiblik la vin enkapab pou kontinye manda li, pouswiv Lakou Kasasyon ki pran responsablite pou evite gen vid enstitisyonèl. Kontrèman ak pratik sa yo, PADENA menm avan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse te toujou ap fè pwomosyon ak pledwari an favè aplikasyon atik 149 konstitisyon nan kad rezolisyon kriz lan. Se nan sans sa a, PADENA te soti ak altènativ pyonye pou Lakou Kasasyon. Jodi a, alapwòch 7 fevriye 2026, dat ki pral make fen misyon KPT an, plizyè pati ak òganizasyon politik deside entegre Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon kòm opsyon plozib epi konstitisyonèl pou debloke kriz la. Nan ka sa, n ap prezante bay klas politik la, sosyete sivil ak manm popilasyon an ann Ayiti ak dyaspora lis nouvo pati politik ki entegre Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon, pami yo Eko Vè, Eritaj Patriyotik, Federasyon Lig dè Pastè, Asosyasyon Vodou Ayisyen, OLA, Mouvman Peyizan Laplèn, Rèl Fanm, Lekòl Sitwayen, Platfòm OKODEP, PADA, Pati Difrans Dayiti, Asosyasyon Jèn Mate pou Devlopman, epi genyen Gwoup 67, se pami divès estrikti ki vin ranfòse Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon pou otantifikasyon Jean Daniel Charles. Toujou dosye politik, Kolektif.